Show Weklik. Apremidi a, nou nan Show Weklik. Yon show ki fèt pou ke ou kapab dekouvri blag, devinèt ke granmoun yo te konn bay nan ansyen tan. Non pa m se Clovenson Jean Baptiste. Mwen fè pati de yon ekip ki rele Woodner Design Photograph kote ke nou menm nou fè foto, nou fè videyo, nou fè graphic design. Si toutfwa ou bezwen youn nan sèvis sa yo, ou mèt kontakte ekip la. Mwen ansanm avèk 2 blòdè. Nou pral degaje nou pou nou wè kisa nou ka bay. Bro, sa k ap fèt? Poze. Poze. Non pa w se? This is Legend Badagri, 7 mouda, tou kan fimen, 7 ti gason, sèl bò mouda, aprè san ba ou pa gen MP. Bon bagay, bon bagay. E ou menm frè? Bon ti kate, pa bezwen di kisa ankò, pèp la konnen l deja. Kenbe la, kenbe la. Bon bagay, bon bagay. Antouka mwen m pa konnen bò chiklèt de bò bouda. Non. 7 mouda, tou kan fimen, 7 ti gason, sèl bò mouda, aprè san ba ou pa gen MP. Ou pa gen yon pè. Ou pa pè tanpèt ou menm? Sa w di maestro? Ou pa pè tanpèt? M kanpe la, m kanpe la. Ok, e prensip show a se kisa? Se blag devinèt. Nou bay yon blag, n ap tou kanpe show a la yon fwa. Nou pa konnen blag, n ap pase nan 3 devinèt antremele. Ban m ma ba w. M pa konnen kisa n ap pran. Devinèt, blag. Devinèt, devinèt, devinèt. Devinèt. Devinèt ou. Blag, devinèt. Blag, devinèt. Bon, ban m pran yon blag nan men w. Ban m pran yon blag nan men w. W ap fè m kounye a. Ban m pran yon blag. Bon, m sonje yon lè m ta pral lekòl. Epi moman sa m pral lekòl la, epi pandan m rive nan wout, lè m voye je m atè a, m wè yon 100 dola atè a. Epi gon patnè k ap vin anfas mwen, li wè 100 dola a tou. Men misye ta pral nan yon gagè, li te gen yon kòk nan men l. Epi la menm met pye sou 100 dola, misye di m, o, 100 dola li ye. Epi mwen menm, m di e pou mwen li ye. Nou kenbe 100 dola n ap fè diskisyon. Nou vin antann nou, n ap pran 50 50. Misye vini, o, bay l al chanje l. M di si pou al chanje l, fò w ban m kenbe kòk la. Misye al chanje kòb la, li ban m kenbe kòk la, m pa janm wè misye ankò. Sa vle di ou pèdi kòb la, ou kenbe kòk la? Wi, kòk la la. Mèsi. Mèsi. Ann pase nan devinèt la kounye a, bro. Mèsi. Non, ann pase nan devinèt. Bon, devinèt. Oubyen 3, oubyen m pa konnen. Ou vle 3 devinèt? 3 devinèt. Pase isit w ap jwenn lòt bò. Sentiro. Wòch plat pouse bab. Sa e koukoun. Ah, m pa di wòch plat non, m di wòch plat. Wòch plat, wòch plat. M kenbe w. Menm pran la. Ann ale, yon dènye. M pa konn ankò. Ou pa konn ankò. E si m ba w youn kounye a? Ou mèt ban m. Si m di w konsa, yon chofè k ap prale Wanament. Lè l rive Fòlibète, ki kote chofè a ye? Ah, nou ka reponn. Lè l rive Fòlibète? Ki kote chofè a ye? Moun ki kote ye? Non, e pa moun ki kote ye. Ki kote chofè a ye? Fòlibète. Bon, non. Non, chofè a, ki kote li ye? Li sou volan. Bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Antouka, mesye, se prensip show a, se sa ke nou menm nou fè. Se bèl blag, enjoy nou, apre sa pou ke moun ki pral gade nou yo tou, yo kapab reviv ansyen tan. Men fò w pote yon konsèy pou moun yo tou. Ah wi, ou ka ban nou li. Ban nou konsèy la. Bon, mwen konsèy an m, se pou leta peyi m fè wout Madlin nan pou mwen.